Kokorat se te yon pwofesi, se pa t yon senp mizik. Mwen antre nan po yon timoun k ap viv nan lari, sa nou rele kokorat yo, pou m te kapab ekri, chante e fè videyo yon mizik ki rele Kokorat. Lè m te pran fòm pèsonaj sa a, se pa t ni pou m te fè tèt mwen pase pou gwo aktè nan lakou Hollywood, se pa t ni pou m te fè moun tris, se pa t ni pou m te delane. Men, se te yon mòso glas m te mete kanpe anfas sosyete a, pou ke chak grenn nan nou ka fè yon pase, fè yon koudèy, fè yon kout pòpyè, pou n gade tèt nou atravè timoun sa yo ki t ap viv nan lari Pòtoprens sitou. Nan mizik sa a, gen yon paragraf ki pati konsa. Mwen pa fyè de tèt mwen, mwen pa renmen jan m ap viv. Men yo mande m demele gèt mwen, fò m brase moun pou m siviv. Mwen reprezante yon danje pou tèt mwen ak tout peyi a, men genlè otorite yo pa wè sa. Yo kontante ban m 1000 goud pou m bloke lari, men pi devan se yo m pral bloke si yo wè sa. Byenvini nan Bicriture, yon espas kote n ap foure je nou pi fon nan sa ki kache dèyè do tèks Tizon Dife yo. Ann ale! Nan moman mizik sa a te sòti, gen anpil moun ki te gade l tankou yon reyalite tris. Gen anpil lòt ki te gade videyo a tankou yon istwa ki ta ka fè yon fim. E se yon ti ponyen moun tou zwit sèlman ki te wè danje ki t ap boujonnen an. Paske, ann nou gade premye bout tèks la. Mwen reprezante yon danje pou tèt mwen ak tout peyi a. Men, genlè otorite yo pa wè sa. Jodi a, ti boujon sa yo ki t ap pran rasin timidman nan tè peyi a, vin tounen de gran mapou ke pyès goyin pa ka siye. Ayiti pa tonbe nan men gang pa aza. Se pa yon sipriz, se yon rezilta. Se rezilta yon sosyete ki lage pitit li nan lari, san lekòl, san manje, san direksyon. Se rezilta yon Leta ki pa janm pran responsablite l pou pwoteje, edike e bati moun. Se rezilta yon politik ki pi fasil bay zam pase l bay liv. Timoun oswa kokorat la pa t fèt tou gang. Li pa t fèt ak lide ki li pral bloke peyi nonplis. Dayè, li pa t menm konprann kisa mo peyi vle di. E kanta pou mo bloke a, sèvèl li potko debloke ase pou l konprann li nonplis. Men, li te aprann trè bonè ke pou l swadizan egziste, se li ki pou degaje l chache kay bay tèt li rete, se li ki pou degaje l voye tèt li lekòl, se li ki pou degaje l mete manje nan bouch paran l avan l mete men nan bouch pa l tou. Lè ou pran yon timoun tou vilnerab ki grangou epi ou ba l de chwa, ou di l, 1, rete mouri an silans, 2, oswa vin vyolan. Kounye a, se mwen w ap tann pou m di w kisa l ap chwazi. Mwen te kontinye tèks la pou m di, yo kontante ban m 1000 goud pou m bloke lari. Se pa t sèlman pwezi non m t ap fè. Se te yon reyalite politik. Leta peyi m itilize mizè kòm zouti. Yo envesti nan dezespwa, yo finanse dezòd, yo antre nan katye yo ak fo pwomès, yo pa envesti nan lekòl, yo pa kreye opòtinite. Donk, olye yo sèvi jèn yo, yo pito sèvi ak yo, jiskaske deviz ki te pwoteje e sèvi a vin tounen pwoteje sa k sèvi. E kòm nan tèks la, mwen te ajoute, men pi devan se yo mwen pral bloke si yo wè sa. Ebyen, jodi a, e la a wi nou rive. Moun ki te kwè yo t ap kontwole dife a pa menm ka pwoche bò chalè a. Donk, jan nou wè l la, jodi a, timoun sa yo pa sèlman bloke lari, yo bloke Leta tou. Se yo ki deside de kiyès k ap pase, kiyès k ap trepase, kiyès k ap manje dòb ak woti, e kiyès k ap manje batistè yo. Donk, yo kanpe an bon jan, twa fwa pase la, se la dènyè ki rèstera. Sa vle di, wi. Sa w genyen? Lasosyete, sa se yon sitwayen nan kay la ki te repwoche mwen paske m pa t ba l chans pou l te pale, m pa t prezante l nan dènye emisyon m te fè a. Sitwayen sa a di, se atis li ye tou, donk si mwen menm m k ap pale, li gen dwa lapawòl tou. Se pa atis tou non, mwen se original MC Ti Roro. Yeah. Ok. Oh enben, yo tande w, m ka kontinye? Wi, men m t ap di w veye koze dwa dotè nan travay ou a, paske ou sot itilize yon chante papa m nan sa w ap fè a. Ki, mwen menm? Oh wi. Ki papa w? Li di, Twa fwa pase la, c'est la dernière qui restera. Bon, kote m ye, m kò m pèdi, kote m te ye? Hum! Timoun yo te konsidere kòm zouti yo, se yo menm ki vin mèt jwèt la. Grandèt ki te panse yo t ap kontwole lari a, kounye a oblije mande pèmisyon pou yo ka sikile. Devan pòt tounen dèyè kay, siwo myèl tounen lasini. Kokorat pa t yon senp chante. Se te yon avètisman ke nou pa t janm pran oserye. E jodi a, deba a, se pa sèlman ki moun ki koupab, men tou se èske nou pare pou sispann fabrike lòt kokorat ankò? Paske si pa gen chanjman sosyal ak politik reyèl, chak timoun lari jodi a se yon kriz nasyonal demen. Chak timoun nou abandone jodi a, se pa yon viktim sèlman, se yon konsekans k ap tann demen. E demen an, li deja kòmanse. Mèsi paske w te pran ti tan ansanm avèk mwen pou. Atansyon wi chèf la. Kisa? Konsa w ap fini videyo a? Sa l manke? Bon, m pap parèt figi m paske w pa gen ase zo nan men w pou sa bòs. Men kite m fini videyo a pou ou ak yon deklarasyon majistral. Mesye gang yo, tande m. Mwen konprann ke nou se viktim sistèm nan. Men èske sa vle di fòk karyè m kanpe akoz de nou? Mwen oblije di nou sa paske chak kout bal nou tire, se pa sou moun nou repwoche yo non li tonbe. Se sou yon manman, yon papa, yon timoun. E nenpòt ki lè, m sispèk li ka tonbe sou tèt yon megasta tankou MC Ti Roro. Peace. Men koze! I'm out, y'all. Apa m, apa, apa, apa m antrave bò isit? Tande non, antouka la, m pa menm sonje sa m t ap di, e men, ban m mande nou non. Èske daprè nou, tout bon vre, tèks sa a, se te yon pwofesi? Di m non nan kòmantè a. Di mwen, pataje lide nou. Epi, nou konnen, si nou anvi chante tèks kokorat la, li nan paj 38. Èske se ou ki Sovè a? Ou ki vin wete m nan kras la? Èske se ou ki Liberatè a? Pale avè m, pale avè m. Èske se ou ki vin retire m nan mikwòb la? Ou ki gen pwojè, ki gen kòb la? Èske se ou ki vin retire m nan lari a? Pale avè m, pale avè m.